M t ap tande yon konseyè dènyèman la, nan yon dokimantè, m pa sonje non li, k ap eksplike sou Ginette Chérubin. Ginette Chérubin, k ap eksplike kijan blan ba ou lòd la, gon kote blan ba ou lòd la klè. Wi, m te swiv yon Gen kote l fè ti bagay, li kòmanse ap glise yo. Men kote l rive, li bay lòd la, li frape men sou tab la. Blan di, men sa pou fè. Se a, blan di, monchè, m t ap mouri, mesye. A, yon lanmò klè. Lanmò klè, lanmò gri. Mwen, Robens Telfort. Mwen! A mouri, monchè. A wi? A, monchè. On ti blan, mwen, a vin frape men sou tab sou mwen. Monchè, m pa konn kòman w t ap kite sal la. E wi. M pa konn kòman w t ap kite sal la, non. Mwen t ap kite l rapid, wi. Sa fè n salye yon nèg tankou Pierre Antoine, diplomat Pierre Antoine Louis. Konpliman, diplomat. Fò n pale, fò n felisite sa. Kouraj! Li kòman fas blan yo. E ou jwenn de ti chòpè, ou jwenn de aloufa k ap manje. Kote yo jwenn moun sa yo? Ou jwenn de aloufa y ap manje. Yo pa menm tande sa y ap di a non. Y ap, kòm y ap bafre manje a kòm. Kisa? Aprè, bon bagay serye ap pale nan dimansyon. Diplomat la ap depoze. Wè blan yo figi yo make. Ou santi yo panike. Misye trase pakou li pou yo wè ke se pa nenpòt moun k ap pale. Yo pa ka oze leve tèt devan nèg sa. Se yon nèg ki fèk gen eksperyans. Konpliman, diplomat Pierre Antoine Louis. Anpil felisitasyon. M renmen sa k fèt la. M renmen anpil. Bon bagay. Pran kouraj ou, ou di yo bagay la nan bouch yo, nan figi yo. Ka voye kache men voye wòch. Jwenn de aloufa anndan an. Aloufa ou ye. L ap bafre bouch li, l ap plen bouch li, epi san jèn. Pandan yon bagay konsa de peyi l ap pale. E manje al manje, e dèyè manje ou ye wi. Dèyè manje l t al manje. E manje ou t al manje wi.